Tout nèg k ap fè biznis Matisan yo la. Tout nèg k ap fè biznis nan gran Sid. Sitou nan Sidès. Gade pou wè si yo tout pa gen machin blende. Ayayay, ayayay, wololoy, wololoy. Pou yo pa pran o aza. Pou yo pa pran o aza. Ban m reponn pou ou. Ann gade pou nou wè, madam, mesye. Nou mèt al gade, al tcheke, al verifye, yo la. Epi nivo 5 wi. Nivo 5. Yo la. Al gade pou wè tout nèg ki se biznismoun. Tout boujwa milat, nèg sektè prive, k ap fè biznis nan Matisan. Ni nèg k ap fè biznis nan Sidès, nan Sid, nan Grandans peyi a. K ap pase Matisan e ki gen biznis Matisan tou, gade si yo tout pa genyen machin blende. Ebyen manti m ap bay, rele Jean Martin Débat la. Non, ou fin pale. Pa gen anyen ki fèt nan peyi a ki inosan. Pa gen anyen ki pase nan peyi a ki inosan. Pa gen anyen ki pase nan peyi a ki son aza. Jamè. Pa gen anyen ki pase nan peyi a ki son aza. Men fò w toujou mete w nan yon nivo pou w al konprann sa k ap pase la. Fò w gen yon kapasite pou w kapab li antre lè liy. Oke? Sa k ap pase nan peyi a, madanm, mesye. Dosye Matisan an, li pa konsa konsa. Ok, chaje lòt bagay nan Matisan an. Kòmsi, kòman n te ka fè konprann yon ekip jenn gason, yon grenn maten, yo deside mete bal, pete bal sou tout moun? Nou pa wè santi an parèt dwòl, sa parèt biza. Kòman n ka fè konprann ke chak maten, yon gwoup nèg nan Matisan deside pete bal sou moun, fè san koule? Daprè nou menm, kòmsi sa annik rete konsa? Non, paske gon bagay. Fò n al gade ki kantite anje ki genyen. Ok. Anje ki genyen sou dosye Matisan an. Yo di batay Matisan se yon batay de milya. Se yon batay de milyon. Paske pò ki Matisan an, gen yon batay sou li. Lin ayeryen yo, madam, mesye, depi gen Matisan, li pi bon pou konpayi sa yo. Gen bato tou wi kounye a. Gen bato kounye a. Nou genlè kòmanse yon ti bagay kòmsi konsa konsa. Gaz ki Matisan tou, gaz ki Tò la, kote l pase? Sa di nou fèk kare gen pwoblèm. Donk fò n chèche konprann sa k ap pase a la. Antouka, se domaj. Antouka, mesye ki gen zam yo, fòk mwen di n ke y ap itilize nou, mesye. Men toujou sonje listwa. Paske sa a, te gen nèg avan nou ke yo te konn itilize deja. Dread Wilme. E jodi a, fò al gade 1 fanmi nèg sa yo. Yo pa kite anyen pou fanmi yo. Yo toujou nan mizè, yo toujou nan povrete, yo toujou nan salte, yo toujou nan malpwòprete. Ok, e bòs ki ba yo zam nan, yo toujou la. Donk, m swete ke nou toujou panse a sa. M swete ke nou toujou, toujou panse a sa, madam, mesye. Men si n ta vle atake sistèm nan, Louko Désir, sistèm sa a k ap founi nèg yo zam nan, gwoup moun sa yo k ap founi nèg yo zam, nèg yo pa achte zam, nèg yo pa gen kòb pou y achte zam. Lè m di pa gen kòb pou y achte zam nan, sa vle di ke nèg yo pa gen mwayen pou deplase pou al achte zam. Nou bezwen pouvwa ki fò. Pa gen leta. Nou bezwen leta ki fò. Pa gen leta. E ki endepandan, ki pa depann de nèg sa yo tou. Kòrèk. Ok? Kòrèk. Paske pa bliye ke tout tan gon leta, madam, mesye, se mesye entèl ki mete entèl premye minis. Tout tan gon leta, se mesye entèl ki mete entèl prezidan. Tout tan gon leta, se mesye entèl ki mete entèl depite oubyen senatè. Kòman w ka fè sot andan l? E sa k fè Jovenel Moïse mouri? Paske l te gen grenn zanno kawfèv. Jovenel Moïse t ap mouri. Li gen ti grenn boujwa pa li. Jovenel Moïse t ap mouri, li t ap remouri ankò. Li gen ti grenn boujwa pa l, epi l ap atake yon lòt gwoup boujwa. Ou konprann? Nèg yo pa janm ènmi. De gran boujwa yo, yo reyini anlè tèt Jovenel Moïse. Kòrèk, kòrèk. Epi yo lage misye. Men, ensekirite sa, ou konnen se yon spageti li ye. Pa egzanp, gen yon gwo bagay k ap pase. Ou konnen gen yon pakèt bato ki vini avèk machandiz. A wi. Enben, lè machin k ap pral nan sid yo, kontenè yo fin chaje, se 500 dola ameriken yo peye yo pou machin yo pase. Pou machin nan pase. Epi pa bliye ke nan pò sa tou, nan pò sa tou, madanm mesye, madanm mesye, nan pò ki Matisan an, gen tout kalite bagay ki rantre nan pò a wi. Gen siman, gen farin, gen manje wi. Kounye a lòt konpayi, lòt biznismann ki gen siman yo menm, petèt nan lòt pò, lòt kote, plis siman pa ka pase nan Matisan li pi bon pou yo. Wi. Nou konn sa k gen la a. Farin, siman. Donk pou siman pase, ou peye 500 dola pa kamyon, kounye a si w pa peye, donk yo, tout bagay bloke. Ou konn nan ki sa w ye la a? Gade, gade, nan kisa nou pran mezanmi? Se yon pil lajan k ap brase la. Oh, tande, se yon batay de milyon li ye, Pè Maten. Se yon batay de milya. E batay se yon batay gason pa kanpe. Jojo deside kenbe zam epi kounye a w ap vin di w se viktim de la sosyete. Kòman w se viktim de la sosyete a? Kòman w se viktim de la sosyete a? Ou chwazi jodi a wout pa w ki se kriminèl, ou se bandi, ou se bandi tou senpleman. E li pa lòt jan, se bandi ou ye, se kriminèl ou ye. Li grav wi madam mesye. Moun nan pa fè w anyen. Kisa moun yo gen avè w? Èske moun ou tire yo, moun ou fiziye yo Matisan an, san ke w ap fè koule Matisan yo, èske moun sa yo gen pwoblèm a manman w? Èske moun sa yo touye pitit ou? Èske moun sa yo gen pwoblèm a matant ou? Moun nan pa gen anyen avè w, li pa gen okenn rapò avè w. Epi w annik deside ba w, ou tire l. Jis pou plezi w. Jis pou fè plezi a bòs ou. Jis paske jisteman gen de sektè k ap goumen nan yon zòn pou afè denterè. Epi ou menm ou kanpe nan sektè pou w fè kòb. Epi w ap fè san koule nan peyi a. E pou sa peryòd la tout moun kwaze bra yo. Tout moun kwè. Alò, e sa k pi endinyan, wi. Tout moun kwaze bra yo. Tout moun kwaze bra yo, kòmsi se yon ekip ti chyen k mouri. Chak moun ap tann tou pa yo. Tout pa yo, vwala. Ok, chak moun ap tann tou pa yo. Sa frustran. Lè w di yon fè yon mouvman, yo di w ou gen kòb nan men w. Wè sa, sa frustran. Ou gen kòb nan men w. Li frustran, madam, mesye. Paske pa nòmal ke pou yon gwoup de nèg, ok, pran yon peyi an otaj. Yon ti gwoup de nèg pran yon peyi an otaj. Ki sipòte pa kiyès? Ki sipòte pa de moun ki se de gangstè, de mafya nan peyi a, ki pa gen okenn rapò a peyi a, epi k ap fè san pèp la koule. Epi jodi a, kòm Dadou, se yo k ap pale nan radyo, se yo ki gen kravat, se yo menm ki gen vès, e se yo ke peyi a ta vle bay respè nan peyi a. Li pa nòmal, madanm, mesye. Li pa nòmal. Èske n kapab kontinye konsa? Kòmsi n te ka di w anbasad amerikèn pa konn tout sa k ap pase la. Kòmsi madanm, mesye, BINUH pa konn tout sa k ap pase la. Madanm Lalime pa konn tout sa k ap pase la. Anbasad amerikèn pa konn tout sa k ap pase la. Li pa konn ki moun ki jisteman dèyè sa. Yo pa konnen? Yo kwaze bra yo. Ok, paske sa pa dosye pa yo, sa pa enterese yo, madanm, mesye. Men m p ap ba nou manti, mwen m toujou di n sa. Nou p ap janm ka touye chak grenn moun nan peyi a. Nou p ap janm ka touye tout Ayisyen. Nou p ap janm ka touye tout Ayisyen. Nou ka goumen, ok, pou nou met peyi a ajenou. Men mete l ajenou se pou yon ti tan. Mete l ajenou se pou yon ti tan. Ok? Paske nou p ap janm kapab jodi a touye chak grenn Ayisyen. Ou mèt kwè m. Paske chak bagay gon kote l ap fini kanmenm. Chak bagay gon kote l kòmanse, gon kote l fini. Dayè fim sa yo, istwa sa nou wè yo deja. E paske jèn gason jodi a la, ok, yo se de sanwont. Si yo te pran leson, yo te ka wè ke aprè 2004, kijan jèn gason pase nan peyi a. Kijan politik a manje yo, kijan jodi a kominote entènasyonal la fin avè yo. Enben sa k pa pase kòm Dadou zam ki nan men w lan, lajan ke w fè nan kidnapin, lajan ke w fè nan vòlè bagay moun, ok, ou panse ke sa pral ret nan men w kòm lajan, epi ou pral rich demen maten? Enben al gade pou wè sa k te pase nan listwa. Non, yo mèt gade tou pre a la, kot lajan Anèl Joseph yo. Al gade pou wè kote lajan Anèl Joseph yo. Kot lajan Jude Wilme yo. Kote lajan Jude Wilme yo. Amaral Duclona kote yo. Tèt kale. Tèt kale. Kote yo. Fò n ta pran leson mesye. Kisa de serye li ka regle avèk yon lajan kidnapin? Sa w ka fè avè l? Li pa nòmal. Omwen fò w ta gade figi w nan glas kòm jenn gason epi zam nan men w ap bat lestomak ou, epi w ap fè videyo bay lòbèy zam nan men w. Ou wè kijan w lèd. Fò w ta gade figi w nan glas. Paske tan sa a ke w genyen an se pou yon ti tan l ye. Ou ka bon touye moun, ou ka touye moun ou vle, kantite moun ou vle jodi a. Men demen maten lè jou pa w la rive, pa gen pèsòn moun ki kapab sove w. Paske jou pa w la rive chèf la. Epi blan ke w fè konfyans lan. Ok, ti blan mannan ke w fè konfyans lan, ou koumanse blan an pral ret kanpe avè w tout lajounen. Ok, boujwa salòp ke w fè konfyans lan, ou panse boujwa salòp sa pral kanpe avè w tout lajounen. Kiyès ki pral peye l demen maten? Pitit ou, madanm ou, frè w, sè w, manman w, papa w, se yo menm wi. Boujwa salòp ki bòs li, se pa ke li fè konfyans, se bòs li. Ok. L ap deal avè l. K ap deal avè w la, ou panse kounye a ou panse se blan w ye. Ou panse se blan w ye, ou panse se boujwa w ye tou. Enben fò w ta pran leson pou gade sa k te pase nan peyi a. Se grav madam mesye sa k ap pase la. E sa li endinyan. Ok, li frustran sa k ap pase la. Ok, de jenn gason, jenn fanm, manman, papa pitit. Ok, leve le maten, epi yo pa ka tounen, yo pa ka antre. Paske bandi nan Matisan annik deside tire sou yo, elimine lavi yo. Epi ou panse ke mwen menm Louko Dezi. Alò, nou panse ke mwen menm Louko Dezi, m ap pale nou radyo, epi pou maten an mwen menm pou sa pase devan figi m la. Pou sa pase devan figi m la pou m pa pale? Konsi se sa m t atann, nou t atann nou a sa? Ke mwen menm Louko Dezi m ap pale nou radyo pou m fè bagay sa nan peyi a. Pou m fè tout san sa koule nan wikenn nan. Mwen menm Louko Dezi m annik parèt la m fèmen bouch mwen. A mesye nou t ap ri m anpil. Nou t ap ri m anpil paske m pa ayisyen sa a. Ok? M pa grenn ayisyen sa a. M pa ayisyen sa a mwen menm. Jodi a m panse ke se 28 desanm gade kijan yon ane ap fini. Gade nan ki eta n ap fini yon ane. Gade bilan yon peyi pou yon ane. Zewo. E bilan peyi a pou sèt ane 2021 se 100, 100, 100, 100, 100. Nou fè yon ane kote ke n ap pale de kidnapin, bloke peyi, kidnapin, bloke peyi, entèl mouri, san, dife, se dife. Nou fè yon ane konsa. Nou fè yon ane kote ke se n ap pale de kidnapin, san, dife, asasina, vyòl, vòl. E de sa san menm pale. Yon ane, tout yon ane. Se sa le bilan, madam, mesye. Alò, fòk nou di ke gen 4 depatman peyi a, nou pral gade egzakteman. Ok, nou pral gade. Gen 4 depatman peyi a. Kisa k anba sa la? Ou pase, Kisa k anba la? Vwala, ou pase ladan l, ou pase pou al nan 4 depatman. Donk, kisa ki a la baz de pwoblèm sa? Ki fè ke mwen menm yè, j'étais à l'aéroport international. La diaspora, moun yo brave danje Louko Désir, American Airlines ranpli yè. M pase nan airport la, American Airlines ranpli yè maten. Ranpli! Kou ze! Moun yo debake la. Men, anpil ladan yo di w yo pral an pwovens. Yo pa ret nan kapital la. Genyen tou, majorite otèl nan lè sa la, nan lè Petyonvil, Dèlma, Tomasen, yon seri de zòn, full! M al tcheke yon chanm dotèl pou yon zanmi, m pa jwenn yon chanm otèl. M pa jwenn yon grenn plas, Louko Désir. Nan moman m ap pale avè w la la, tout chanm otèl Petyonvil yo la plen! Plen! Men tout kote! Men nan kounye a la, tout kote, wi. Ale dans le grand sud, sa k ap pase? Bon, ekoute. Poukisa? Esaü, pèmèt la tout. Gon lòt pwoblèm ki pa di nan dosye Matisan. Ok. Ann ale. Gon lòt pwoblèm ki pa di, madanm, mesye, nan dosye Matisan. Se sa. Bay tèt ou klòch, kounye a. Ok? Bay tèt ou klòch. Gon lòt pwoblèm ki pa di. E fò n konnen. Gon lòt pwoblèm ki pa di nan dosye Matisan. E sa, pou sa nèg ap goumen, fò yo ka di la peyi a. Pou sa nèg ap goumen, fò yo ka di l nan peyi a. Paske sa ki la a, e pa sa l ye kòm batay vre. Ok? Pou sa y ap goumen an, fò yo di l, paske gen lòt pwoblèm la, madanm mesye, nan dosye Matisan. E fò n al gade si pa gen de sektè k ap goumen pou afè pò, pou afè dwàn la, pou afè enterè, madanm mesye. Wi. E kounye a, se nou menm k ap peye po kase a. Se malere malerèz. E gen de nèg Jakmèl ki konn de kisa m ap pale la, wi. Ayayay! A wè. Ayayay! Gen de nèg ki se nèg Jakmèl ki konn de kisa m ap pale la, wi, madanm. Ayayay! Ayayay! Non, tout nèg chèche kontak yo. A wè. Ayayay! Une fwa ke ou fin rekonèt nèg la, se li chèf. Se li ki gen dwa di moun pase, men on fo pase. On fo pase. Wi. Paske lè ou fin di moun pase, yo ka pase, ok, mesye, nou bay pase. Zam pete sou moun yo. Prefere nou pa t janm di nou bay pase. Mentnan, se lè sa gen nèg ki bezwen fonksyone kanmenm, yo pran kontak ak nèg ki chèf yo. Wi. Paske nèg yo se veritab yo chèf. Valorize n ap valorize sa k pa bon. E valorize n ap, paske ban m di nou. Non, José, atansyon. José, m ap pale de yon moun ki bezwen pase. L ap pale de sektè yo, de sektè. Paske, pa egzanp, ou menm ou Ezinyo w la, ou p ap deplase. Zòn sa ou p ap fè l. Men gen yon moun ki Tigwav ki bezwen pase. Fòk li pase. Fòk li pase paske li. Li chèche kontak pou l ka pase. Wi, men chèf ki nan zòn sa yo tou, ki nan 4 depatman sa yo tou, ok, ki konnen sa bagay la ye, sa yo fè? Yo pa gen kontak yo, annik rele entèl, entèl, m ap pase. Wi. Epi se fini. Wi. Ok, mesye. Paske sa k pou fèt la, sa k dwe fèt la, nan yon peyi, Josué, se responsablite. On moun ou gen yon sèl fwa. Mèt di w sa m ta fè. Lè w gen responsablite, ou gen responsablite. Mèt di w sa m ta fè. On sèl bagay m ta fè si m te gen pouvwa. Ou wè kòb bay dezyèm rezidans lan? M di tout nèg ki bay, mwen m fèmen on kay oubyen m bati on kay Matisan. On nèg ou te ret Kafou kòm chèf. Si w vle minis. Ou vle minis, ou te ret Kafou, w ap ret Kafou. Ou vle minis, ou vle direktè, enben ou te ret Fontamara, w ap toujou ret Fontamara. W ap pase Fontamara menm jan ak tout moun pou al lakay ou lè w sot travay. Men se tout nèg. Tann mwen, ban m, ok, ban m ban nou yon solisyon. Èske sa yo e pa zòn yo ye nan peyi a? Ou fè m jwenn yon bagay, ou fè m jwenn yon bagay. Ki kote katye jeneral oubyen kan lame a ye? Leyogàn. Leyogàn? Leyogàn, wi. E pa bagay mwen ki nan tou. Nan Leyogàn. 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 Alò, gen yon sant de fòmasyon Leyogàn. E pa bagay tou. Non, gen katye jeneral la. Katye jeneral, bò Palè Nasyonal la. Palè Nasyonal. Wi, wi. E pa lwen non la. Ok, bon, antouka, mesye. Men, e pòs, mwen menm, m pa konnen. Paske nou deside nou kite, nou fèmen 4 depatman. Yeah. Nou dakò. Nou dakò. Lè yo fè enspektè jeneral lapolis nasyonal. Epi tout nèg ap koule l dous la, nan Pòtoprens, nan mitan kapital la, la, nan Petyonvil. Pierre Martin Tatout. Esaïe César, José Lexidor. Enfòmasyon! Wi! Gen de nèg la ki gen konpayi avyon. ki alimante Matisan. Woy! Sa w di la a? Gen de nèg la nan sid, nan sidès ki gen konpayi avyon ki alimante Matisan. Jis pou machin pa travèse paske biznis avyon yo a Men koze! Fòk li mache. Men koze! Men koze! Sa w di la Louko? Se yon gwo enfòmasyon w bay la wi. Se chache n ap chache. Fò n jwenn. Se fò n chache konprann madam mesye sa ki pati nan dosye Matisan. Nou pa wè depi lè gen pwoblèm Matisan madam mesye, depi lè gen pwoblèm Matisan nan peyi a, vin gen plis konpayi avyon. Woy! K ap desèvi vil de Pòtoprens yo sitou lsid. Enben ka gen dechoukaj wi Louko. Ka gen dechoukaj wi Louko. Lè ti pèp la gade nou l ap pele viktim konsa. Pepe pele pepe. Nou pa t konn sa? An ou pa t konn sa? Depi lè gen pwoblèm Matisan nan peyi a madanm mesye, vin gen plis konpayi avyon, liy ayeryèn ki pran nesans nan peyi a, k ap desèvi sitou depatman sa yo nan sid peyi a, nan grandans peyi a. Depi lè gen pwoblèm Matisan. Son gwo bagay w ap di la wi. Enben nèg sa yo, konpayi sa yo, ki enterè yo genyen pèmaten la tout pou Matisan? Ki enterè yo genyen pou Matisan pa Avyon desann nan 2 depatman. Non, enterè yo genyen, fòk toujou gen pwoblèm nan Matisan. Vwala. Se sa lenterè. Ki enterè yo genyen pou Matisan, pou Matisan ta klè, ki enterè madanm mesye? Sa vle pou sòti Pòtoprens pou ale Okay, pou ale Jeremi. Tande pa menm sa. Dyaspora, ekoute, gen de moun ki nan dyaspora, sa yo fè? Yo pran avyon, yo desann èpòt la, y al pran ti avyon kounye a, mennen yo, mennen yo Okay. Sitou moun Miragwàn, moun Miragwàn, moun Tigwav. Ok? Yo pran avyon ki desann Okay. Epi de Okay, yo pran machin lokasyon, men machin pa yo, ki depoze yo Miragwàn oubyen ki depoze yo donk Tigwav. Gen de moun ki se moun Tigwav, moun Miragwàn, ki bezwen vin Pòtoprens, y ale Jakmèl. Oubyen al Okay, yo pran avyon ki depoze yo Pòtoprens. Kòrèk. Epi yo fè lenvès menm jan an. Sa w di a se sa wi. Madanm, mesye, nou gen dwa konprann kòmsi se yon ti peyi ke nou gen. E sa fè m di nou ke maten deba toujou la. Mezanmi! Louko! Kote w bay enfòmasyon sa Louko? Gade yon ti gason mesye! Isi, maten deba! Enben, gade tou nan kesyon pò a. Ki pò gen Matisan? Non, nan kesyon pò a, nan kesyon gaz la. Ki batay ki gen Matisan? Dosye gaz la, kote gaz la ye? Kafou. Bò lakay mwen. Ki batay ki gen sou kesyon pò sa nan Matisan? Èske nou konn ki batay ki gen ladan l? Se 2 kote n gen gaz wi. Se Matisan Fò al gade jodi a, on nèg tankou senatè Clérié. Nèg yo kase tout bagay misye wi. Poukisa? Si yo kapab dekouraje l. Se pa mwen ti non! Gade yon tenten mesye! Isi, Maten Deba. Louko Dezi. Senatè Clérié mon frè, Michel Clérié. Nèg yo kraze tout sa misye gen Matisan nèt poukisa dabò menm? Gon sektè k anfas li. Li pa kolabore. Tande, gon sektè k anfas li ki bezwen pò misye a. E! M ap tounen debat. Gon sektè k bezwen pò misye a ki pou dekouraje l pou l kite pò a ba nèg yo. Se vre, gade Louko, sa w di a la tèlman vrè. Pele pepe pele pepe. Men mwen gade Louko, sa w di a Clérié, mesye Clérié. Wè, nèg yo boule tout bagay misye nèt. Espas misye a. Nèg ki, gade. Nèg yo fini avèk senatè Clérié nèt. Gade, Louko Dezi, se gwo bagay w ap di la wi. Nèg yo fini avèk senatè Michel Clérié nèt. Nèt wi. E pa manti vre non. Paske gon sektè k anfas misye, k ap goumen avè l pou pò ki Matisan. E de fèt, kote misye a, pò misye a, Li estratejik. Li gen de bagay gaz tou. Li estratejik, men wi. Li estratejik. Mesye, se yon gwo bagay w ap di la wi. Ah bon? Pèp ayisyen, moun Kafou, moun Matisan, moun Fontamara, nou wè kot bagay la sòti? Sa n te konprann? Oh! Sa se youn nan. An pou sa yo boule kay moun yo? Sa se yon pati nan bagay la wi. Sa se youn nan kote. On pati wi. Sa se yon pati nan bagay la. Se yon gwo pati li ye wi. Sa se yon pati nan bagay la. Se yon gwo pati li ye wi. On gwo pati li ye. Ok? Oh! Antouka, n ap kontinye chèche pou nou. Gen de moun la mwen ki ta renmen plase yon mo, nou ka rele rapid la wi. N ap pran kèlke apèl rapid paske m konnen ke tout moun la fristre, ok? Tout moun la.